Prezidan Joe Biden, li pran yon desizyon kote li vle fasilite 30 000 etranje rantre sou sòl Etazini an. Li te sible 4 peyi sa yo, li di Ayiti, Kiba, Nikaragwa, Venezuela. Donk aprè desizyon sa a, anpil Ayisyen kòmanse ap tcheke moun yo genyen ki ap viv USA e pou fasilite yo kapab rantre Etazini. Men desizyon sa a Joe Biden pran li, se pou li evite foul moun ki toujou al mase nan El Paso an rezon pou yo travèse fwontyè la pou yo rantre Etazini. Aprè repibliken yo te pran yon gwoup etranje, yon gwoup migran al lage devan Mezon Blanch, epi jis pou yo te takine Joe Biden pou yo montre ke se gouvènman pa li a k ap pèmèt ke yon pil etranje rantre nan peyi a, e sa ki pa fè repibliken yo plezi ditou. E Joe Biden li menm li te oblije te twouve l nan sitiyasyon pou l pran yon desizyon. Donk desizyon sa a, li di ke yon moun ka fil pou ou, lè m di fil, ranpli aplikasyon an pou ou, mwayenan ke moun sa a li genyen sa yo rele estati li vyèj san li pa gen okenn sanksyon sou li Etazini, epi moun sa a li ta dwe ap touche oubyen rantre pou ane a, revni li ta dwe 28 000 dola ameriken pou li kapab rantre yon moun. E chak fwa moun sa ta vle rantre 2 moun, li oblije double montan sa pou moun sa kapab viv pandan avèk moun sa pandan 2 zan e pou l rasire l ke moun sa li gen mwayen pou li reponn a bezwen moun sa. Donk, anvan n ale pi lwen, n ap pwofite salye w sou ti videyo sa. E nou pral fè w tande Pastè Voguens, Pastè Voguens li menm ki ap viv Etazini e ki fè yon analiz apwofondi de sitiyasyon an e li di Ayisyen yo pran tèt nou pou desizyon Joe Biden nan pa mete nou dozado avèk fanmi nou. Ann fè w koute Pastè Voguens k ap pale de desizyon sa a. Sou zafè pwogram Biden nan, m konnen byen ke anpil moun gentan legliz deja, moun ap prepare pou legliz. Men m fè videyo sa pou m ka kite l, paske jodi a m pap gen tan pou m pale sou sa, moun ap poze m kesyon sa m panse. Men ni, byen rapid, m ap di pwogram sa, e se yon pyèj li ye. Li se yon pyèj ki gen plizyè branch ladan l. E plizyè branch, e gen anpil moun k ap rive tonbe anndan pyèj sa. Wi, se yon pyèj li ye. M sonje an 2005 oubyen 2004, wi 2005, te gen yon pwogram ki te ouvè isi, ki te yon gwo pyèj moun pa t konnen. Ki pwogram li te ye? Se yon pwogram yo te mande pou tout moun ki pa gen papye isi vin aplike pou yo ba yo lisans. E lè sa a, moun vide. Lè m di w moun debake, yo pa t janm ka konnen si se te yon pwogram ki te gen yon pyèj ladan l. E lè gen yon pwogram ki gen yon pyèj ladan l, men sa yo fè. Gen kèlke grenn moun kanmenm ki jwenn sèvis. Sètadi, moun ki jwenn sèvis yo, yo ba yo sèvis la pou yo ka fè lòt moun gen konfyans nan pwogram nan. E sa k te fèt lè sa a, yo te di y ap bay moun ki pa gen papye lisans. Yo fè, yo favorize kèlke moun lisans. A se moman la, moun ki gen lisans plis moun ki byen a moun ki gen lisans, yo gentan byen pale de pwogram nan, epi yo gen prèv ke pwogram nan bon, epi moun pot tèt yo ale. Men w ap gade pou wè, an 2006, e fen 2005, 2006, w ap wè kounye a George Bush te mache pran e tout imigran sa yo paske yo te lokalize yo, e enkli moun ki te gen lisans yo tou wi, paske yo lokalize yo. W ap wè pi devan nan pwogram nan, menm moun ki gen lisans lan, lè yon polis kanpe moun yo, polis la mande moun nan papye imigrasyon l. Se yon fason pou menm moun yo te bay lisans lan, pou l pa t itil moun nan anyen paske yo te gen yon plan. E m ap di sa tout moun, e ankò bonjou. Kèlkeswa sa w wè Ameriken fè, konnen l gen yon plan dèyè l. Mwen menm sa ki nwi m nan pwogram sa a, se paske m vin dekouvri e lè yon moun kay moun, Lè yon moun abite ka moun, yo ka fè w sa yo vle. Rezon fè m di sa konsa, lòske yon moun natiralize, pa egzanp, ameriken, se yon mwayen moun nan gen yon paspò nan men l, epi moun nan gen yon seri de privilèj, moun nan fyè de privilèj yo. Men gen yon seri de desizyon k ap fèt pou le peyi, lòske desizyon sa yo ap fèt pou le peyi, ou menm ki gen paspò sa nan men w nan, yo ka jwe w kòm yon timoun piti paske ou ret ka moun, ou pa blan, e ou konprann se ayisyen ou ye tèt grenn. E m pa janm bliye sa, m t ap gade yon entèvyou lòske Joe Biden te senatè, li t ap fè konnen yon peyi tankou Ayiti te mèt te efondre, ki zafè gade moun, ou konprann, sa p ap fè moun anyen nan mond lan. So, se pa vrèman yon seri de moun ki renmen Ayiti vrèman. E, men kòman bagay la ye la. Yo fè pwogram nan, yo di, yo pral fè moun rantre isit legalman. La gentan montre w ke moun k ap rantre ilegal yo, y ap ba yo de limit. Yo pa vle al bay moun yo limit, paske konnen demokrat la, li gon jan l fè bagay avèk etnik. Yo pa vle al bay moun yo limit epi pou sa vin tounen yon chòk pou yo, pou yo pèdi vòt e Karayib la, Latino, tou sa. Yo fè la yon teknik, yo di w ke yo pral fè yon pwogram pou moun vin legal. Pwogram nan kijan l ap ye, sou lòt bò fwontyè a Meksik, bagay sa yo, e ou menm ou pa bezwen pè pou w ta tounen e lakay ou oubyen kote w te ye. Epi, m kwè yon bagay konsa l ye, epi kounye a pou gon moun aletranje ki aplike pou ou. Se la m te vle fè parèt, lè w abite ka moun, yo fè sa yo vle avè w la wi. Biden, se tèt li l bezwen retire nan bagay sa, paske repibliken yo di, degaje w avèk dosye sa, degaje w a dosye a, paske se ou menm ki fè moun yo ap antre isi. Imajine w pou wè pou moun k ap sot Venezuela sèlman, te konn gen 1200 a 1250 pa jou, san konte lòt peyi, Ayiti tou sa. Di m sa w vle, gon vag dimigran ki vide isi, e repibliken yo lage nan kò misye pou misye degaje l, degaje l, degaje l. E pou misye degaje l kounye a la, misye ouvè yon pwogram, pwogram nan se moun ki aletranje ki pou aplike pou lòt moun ki nan lòt peyi yo. Pwogram sa a li gen yon aspè, li gen yon politik vas ladan l. Politik vas li gen ladan l se ke li gen 3 peyi latino ladan l. Pa bliye kominote ayisyèn, ou gen sèlman ayisyen ladan l. Men lòske ou pale de kominote latino a menm, ou gen tout peyi ki pale espanyòl yo, yo anpil. So, ou gen 3 ladan l. Pwogram sa se pa yon pwogram, mwen klè sou sa m ap di w la, ki pral favorize nou menm ayisyen vrèman. Ou konprann? Paske yo tou di w ke yo pa detèmine konbyen moun pa peyi ki pral benefisye l. Pandan ke yo di 30 000, men yo di w yo pa detèmine konbyen moun pa peyi. Sa sa vle di? Sa vle di moun ke yo favorize a, se li menm k ap jwenn. Yo klè sou sa. Men, cela n'empêche ke w ap jwenn yon 2 ayisyen kanmenm, yon 3 ayisyen kanmenm k ap benefisye l. Paske mesye a pral kandida byento, repibliken kòmanse monte sou li. Li pral chèche yon fason pou l jwenn vòt tout latino yo nèt, paske li pral favorize yo anpil. Ou mèt make sa m di w la, l ap favorize yo anpil, paske yo toujou favorize, yo gen menm koulè a blan yo. So, nou menm se nwa nou ye, fò n rekonèt sa, se nwa nou ye. Gen de privilèj ke nou p ap janm genyen nan peyi etranje, se klè. So, kounye a la, misye pral jwenn vòt tout moun sa yo. E nou menm kounye a, kisa nou ka fè pou Biden? Anyen! Se sèlman Ayisyen nou ye. Ou konprann? Nou pa gen Dominiken ki regwoupe avèk nou. Nou pa gen Matiniken ki regwoupe avèk nou. Nou pa gen Gwadloupeyen ki regwoupe avèk nou. Sèlman Ayisyen nou ye. Men lòske gen kominote latino a menm, ou gen Dominiken ladan l, ou genyen Nikaragweyen ladan l, moun ki sot Kosta Rika ladan l, moun ki soti Ajantin ladan l, eksetera. Sètadi ou ka konte konbyen peyi ki pale espanyòl ki ap viv isi. Tout moun sa yo kounye a, yo pral jwenn atansyon tout moun, epi tout moun sa yo pral vote pou li, pou l ka reprezidan ankò. Mwen menm, mwen te di l, gen moun ki te kont mwen, m p ap janm demokrat. Demokrat ipokrit twòp, e demokrat se mechan k ap touye w, pandan ke l ap touye w la epi l ap ri avè w la. Pito yon moun ka rale yon zam sou mwen, li fè 2 katouch, si m pran, m pran, si m pa pran, m pa pran, olye pou yon moun ap kache dèyè do m, veye lè m nan fè nwa, pou w ap tire sou mwen pandan ke w ap ri avè m. Sa a se ipokrit. So, pwogram sa a, byeneme, se yon gwo pyèj li ye. Pyèj li ye kounye a la, ok, ann konprann byen. Majorite malere, malerèz ki nan peyi etranje, menm lòske w wè anpil nan yo ap fè foto sou Facebook la, fè yon seri de show off, yo fè antre 20 a 30 mil dola pa ane. Sètadi, pou sipòte 2 moun, ou bezwen plis ke kòb sa a. E lè m di sipòte 2 moun, sètadi, yon manman, pa egzanp, ki se yon single mother, ki gen 2 pitit lakay li, li gentan pa fè ase kòb pou l jere kay la. Kote moun sa pral jwenn kòb kounya la pou l vin ekilibre a nivo ke l dwe kapab teke mezon l, e an menm tan kounya pou l gen pou l rantre yon moun k ap sòti. M sonje Kanada te gon pyèj konsa k te tann, yo fè l vre, yo reyisi. Yo t ap retire manman avèk papa nan pwogram familyal Kanada, sètadi yo pa ka aplike pou yo. Sa yo fè? Yo vin nan pwogram viza. Nan pwogram viza kounye a, egzijans ke yo fè, yo di fò yon moun, ban m veye lè a, yo di fò yon moun k ap aplike pou moun k ap sòti lòt bò a kounye a, Ayiti oubyen lòt kote, fò w tou pran asirans pou yo. Fò w tou konnen ke w responsab yo pou 2 zan. Se menm jan isit kounye la, li pa sèlman rete manman, papa, men kèlkeswa moun ke w pral sponsorize a kounye a an Ayiti, moun sa kounye a w pral bezwen, fò w gen asirans pou li, fò w gen kòb pou ba l manje, fò w ka pran swen l, fò w gen ase kòb sou akawont ou, e an menm tan tou li pap vin, pa bliye li pap vin travay, li pap vin travay. Piske li pap vin travay kounye la, se ou kounye a k pral chèche mwayen pou ba l kòb pou l voye Ayiti. Talè w pral tande non w pral site kòm move fanmi. E m ap di w sa, anpil moun ap tann pou fanmi fè dat pou yo. Gen anpil moun ki deja trase move egzanp deja. Te m di w byen, sa w seme se li w ap rekòlte. Tankou w te konn ap joure fanmi w, yo pa t konn fè anyen pou ou, lè yo voye 50 dola pou ou, li twò piti. Epi kounye a, pou w konprann ke moun sa pral kase tèt li pou l al fè 2 djòb pou l rantre w pandan ke w te konn ap joure l, lè l fè efò voye yon 50 dola ba ou, li voye 50 dola nan sa ke l pa genyen. Pou moun nan voye 50 dola, gade, gen bil ki ret san peye, gen bil ki an reta, gen bil y ap vin koupe sou li. Pafwa, akawont moun nan overdraft, fò moun nan gen yon kòb pou l al peye bank lan yon 35 dola anplis, pou l voye yon 50 dola ba ou, ou fin joure l byen joure. Epi kounye a, moun sa ou panse l pral fè 2 djòb pou l sponsorize w. An menm tan, gen moun tou ki pa gen fòs ankò pou l fè 2 djòb. Gen moun ki te gen bon kouraj, bon enèji, ou konprann, men moun nan vin pa gen fòs ankò pou fè 2 djòb. Kounye a, ou rele moun sa, ou di moun sa pou l sponsorize w. Ou pa konn sa k rele sponsorize? M sot sponsorize madanm mwen la. Lè a m te fenk antre isi. M pa, bon, franchman, bagay sa m te fè l pou manman m yon lè, m pa t wè l te gen tout egzijans sa. Vwa kounye la a. E nan moman sa a, yo mande plis kòb toujou pou sponsorize yon grenn moun. Nan menm moman sa a, kat travay ki te 400 konbyen dola, kounye a l gentan monte 600 konbyen dola. Ann fè yon lojik. Gen yon pakèt moun ki sou rezidans. M gen yon grap fanmi la ki sou rezidans ki kalifye, ki apwouve depi tanto 12 an. Yo poko janm rantre yo. Alò panse ameriken li plis nan avantaj moun ki poko janm gen papye, e jan yo trete nou mal, yo trete nou tout kòm chimè, yo trete nou tout kòm bandi, epi ou panse ke ameriken pral rantre pran yon moun, l ap ba w posiblite pou antre pran yon moun Ayiti vin la konsa, pandan ke gen yon bann moun k ap tann rezidans depi 12 an l poko janm ba yo. Gen moun ki kalifye depi 6 an l poko janm ba yo. Gen moun ki kalifye depi 2 zan l poko janm ba yo. Ann fè yon janbe nan tps la. Gon pakèt moun ki kalifye pou tps ki aplike yo poko janm ba yo l. Epi kounye a w panse gouvènman pral just ret konsa pou. Non! Se yon mwayen yo fè pou moun pa janbe fwontyè a. Yo fè l klè, yo tou di w sa. Ou wè tout mezi ki pran. Mezi la baze sou yon sèl bagay, pa vin isi ilegal, pa parèt nan fwontyè a. E Biden temwanye, li di ke otomatikman li fè sa a, li te konn gen 1200 e kèk pa jou kòm Venezuelyen sèlman, li gentan redui a 200, paske moun nan gentan konnen si l fòse rantre yo kenbe l, li p ap kalifye ankò. Mezanmi pran tèt nou. Yè m poko rele yon moun, moun nan pa ban m tan pou m pale. Èske m pa okouran de pwogram Biden nan? Wi, m okouran de li. Pwogram Biden nan mande pou sponsorize moun. Gon nonb dajan fò w fè. Tankou mwen menm la ki gen 4 pitit, m gen madanm mwen avè m, fè nou 6. Omwen la fò m ta fè 100 e kèlke mil dola. Fò m al tcheke pou m wè konbyen l ye. Pou fanmi m sèlman. Ankò, pou m ta mennen yon etranje. Epi gon pwoblèm ki pase. Moun ki sòti Chili, Brezil, e ki sòti Meksik, ki vin isi, anpil nan yo tèlman trase move egzanp, yo koz gen de moun ki pè pou ta sponsorize moun. Ah, trè enpòtan. Gen anpil bagay ki gentan rive la. Moun ki sòti lòt peyi yo, ki antre isi, Ayisyen, kòmsi yo wè se Ayisyen parèy yo, kouri pran met lakay yo. Gen fi ki vini ki pran mari moun yo. Gen nèg ki vini ki kouche a madanm moun. Gen moun ki vini ki kouche pitit moun. Gen moun ki vini ki vòlè afè moun yo. Gen moun ki vini ki bay moun yo move jan lakay yo. Gen moun ki vini ki joure moun yo lakay yo. Gen moun ki fin pran kont woulib sou moun yo epi kou yo kòmanse pran sant tps la, yo atake moun ki t ap fè yo byen an. Ou panse moun sa pral alèz pou l sponsorize yon moun? Ayisyen frè nou depi l antre nan yon bagay li gate l. Se klè. Ayisyen frè nou depi l antre nan yon bagay li gate l. Kèlkeswa Ayisyen an nan domèn kòmsi piyay kote y ap bay piyay, depi Ayisyen an antre ladan l li gate l. Li gen dwa se pa mwen menm, li gen dwa se pa ou menm, men gen yon lòt Ayisyen, gen yon 10 Ayisyen ki gate bagay yo. Lè yon moun sot Chili, Brezil, Meksik, li antre kay yon moun, Ou antre kay yon moun, moun nan ap ba w manje, isi pa gen wèlfè. Si gen wèlfè mwen m pa konnen l, men m pa wè l. Pou moun nan ap ba w manje, pran swen w, ba w bwè ji, pou w ap dòmi, pou w ap leve, moun nan ap peye bil pou ou. Sa se pa ti koze non li nan peyi etranje. Kounye a aprè sa se moun sa pou ap kale, se moun sa pou dèyè kouche madanm ni, se moun sa pou dèyè kouche avèk mari l, se moun sa pou divize nan fwaye l. Gade pawòl ap pale, lòt zòrèy ap tande. Tout moun ap pridan, tout moun ap pè. Mwen menm mwen fè refleksyon sa jodi a la pou m di tout moun, mwen menm m pa yon sponsor. Se Joe Biden ki fè pwogram ni an konsa pou l ka retire yon chay sou do l, pandan ke l ap retire l sou do l la, li pa care pou Ayisyen ki an Ayiti divize a fanmi yo aletranje, li pa care pou yon bon zanmi divize avèk yon lòt, sèlman li menm, li, Repibliken te di l pou l retire tèt li, li retire tèt li. Kounye a l fin retire tèt li kounye la, Ayisyen pral nan kont avèk Ayisyen, lòt moun pral nan kont avèk lòt moun, e lòt fanmi pral nan kont a lòt fanmi, m parye avè w, lòt moun ki gen koulè jòn yo, oubyen koulè wouj jan yo rele yo a, latino yo, yo pral favorize yo anpil, paske mesye a bezwen kominote latin, laten an, latin nan, ki pou fè li bon ankò nan eleksyon. Men nou menm Ayisyen, nou pa reprezante anyen, nou pa peze anyen nan balans lan. Ke nou vote pou li, ke n pa vote pou li, depi kominote latino a pa vote pou li, l ap pèdi. Depi yo vote pou li, l ap genyen, ke w vote pou li, ke w pa vote pou li, ou menm ki se Ayisyen. Sètadi, lòske mesye a te pale, li te di yon peyi tankou Ayiti te mèt efondre nan mond lan, pa gen moun, sa pa pral fè moun anyen. So, tout bagay sa yo, li konn sa l t ap di a. Mwen avèk ou, se ka moun nou ye, lè w ka moun, yo fè w sa yo vle. Ebyen jodi a mwen avèk ou, ke w te sitizenn, ke w te rezidan, ke w te anba tps, yo foure nou tout nan menm soulye. Wi, se nan soulye sa nou ye. Se yon soulye ki pou pèmèt ke yon moun ki sitizenn pa konprann li siperyè avèk yon moun ki gen tps. Se yon soulye pou moun ki rezidan pa konprann li siperyè a yon moun ki gen tps. Paske pwogram yo ouvè a, ke l te moun ki gen tps, ke l te moun ki rezidan, ke l te moun ki sitizenn, tout moun yo di ka aplike pou moun. Yo di aplikasyon an gratis, men yo pa di w kisa yo pral fè pi devan pou yo anpeche w jwenn viza sa pou antre. E yo pale de yon app tou mezanmi, ann serye. Alò pou rezidans oubyen viza pral aplike epi kounye a rezilta se app li pral ye. Enben mezanmi ann serye. M kite sa la paske legliz pral kòmanse. M pral fè yon ti tan pou m priye, pou m chèche Bondye avan sèvis la. Se te refleksyon pa m sa maten an pou m te di tout moun pran tèt nou. Pa divize youn a lòt pou sa yo di. Eseye al konn verite avan. Yon moun avan w joure yon moun aletranje, fè yon moun tradui tout paj yo pou ou e an menm tan, pwosès la p ap janm fasil. Li p ap janm fasil. Se tande w a tande gen kèk kote, kèk ti koulis latino yo ka pase, men nou menm nou p ap janm ka pase. Ou konprann? Se menm jan isit kounye la, gen de pwogram ki gen la, latino a jwenn li alèz. Gen de lajan k ap bay nan peyi a la, latino a jwenn li alèz. Yo byen. Men nou menm nou struggle nan peyi etranje. Pandan ke n ap struggle nan peyi etranje, epi yo vin mande pou nou sponsorize moun. Kote w pral jwenn li? Ou pa konnen chak moun k al nan kolèj, nan inivèsite, ki etidye yon metye, bidjè l chanje? Ou pa konnen chak moun ki vin fameux, ki vin yon moun selèb, tankou mesye ki jwe baskètbòl yo, football player yo, ou pa konnen bidjè yo chanje? Pou w pa ta etone pou yon nèg milyonè epi pa ka sponsorize yon moun. Paske depans li gentan kontwole. Nou pa di pa gen moun k ap bon. Ou gen dwa jwenn yon 2 Ayisyen yo bay papye sa kanmenm. Yon 3 Ayisyen yo bay viza kanmenm. Se yon fason pou tout Ayisyen ka tande, a entèl te jwenn li. Oubyen tèl moun parèt yon kote, l di, a mezanmi m te gen yon kouzen m lòt bò oubyen yon frè m, li jwenn li wi. Li jwenn li. Epi sa w tande a tout moun pral prete atansyon avèk Biden, tout moun pral vote Biden. Men, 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 men kisa l pral ye? Nan fen an nou p ap gen anyen vrèman k pou nou. Ou konprann? E menm si yo ta vin di w moun nan antre kounye a, moun nan ret lakay ou, pa bliye. Ou gen 2 pitit pou bay manje, kounye a ou pral gen 3, paske moun sa otomatikman l antre e pitit ou li ye. Ou konprann? Ou pral gen 3. E si w ta, si Bondye ta fè w gras, ou ta gen mwayen w antre 2 moun menm, ou pral gen 4 pitit. Fò w bay tout moun manje. Ou konprann? Fò w pran swen yo. E ou pral leve kèk moun tou lakay ou tou ki byen malelve tou. Paske nou dekouvri anpil Ayisyen frè nou yo malelve, yo frekan, yo pa respekte moun. Ou pral gen, si w gen yon moun de byen ki vin lakay ou ki respekte prensip, oke. Men ou pral jwenn anpil moun pral deal avèk de moun ki malelve, de moun ki san prensip. Epi pandan ke yo fin san prensip la, epi se yo ankò ki pral mache pale w mal, ki pral di w te fè yo abi lakay ou. E li pa bon pou moun ap plede fòse moun pou ap di moun èske w konn pwogram, èske w konn sesi, èske w konn sela, an pansan ke se yon bagay kòmsi just parèt, epi lonje yon kat ale pou antre Etazini. Antre Etazini pa konsa. Bon, moun ki aplike pou yo pou rezidans, imajine w pou wè m gon valè lajan nan imigrasyon, m gon grap fanmi m te aplike pou yo, tout moun yo apwouve nèt. Sa di m gon pakèt lajan nan imigrasyon. Bon, m gen kòb deyò, yo pa ban m moun yo. Yo apwouve deja wi, depi tanto prèske 12 an. Yo pa janm ban m moun yo. M gen kòb deyò, yo pa ban m moun yo. Gen yon pakèt moun ki gen lajan deyò, yo pa janm ba yo moun yo. Kounye a w panse Ameriken pral pran moun gratis. Monchè, se fwontyè a nèg yo bloke. Depi yè oubyen avan yè je crois, gen gwo ploton militè ki gentan lòt bò a la bare fwontyè a. Donk Biden jistifye sa l fè a e tout en nous offrant quelque chose. Li ofri nou yon bagay ki pa vrè, yon bagay k ap fè kè nou kontan. Epi kounyela a, li bloke fwontyè a pou moun pa di ke Biden te fè blan bat Ayisyen, Biden te fè blan bat lòt nasyon. Ou konprann? E ou te mèt te wè kounyela, ta gen lòt nasyon ki vin dejanbe fwontyè a, fason y ap trete yon moun po wouj, se pa konsa y ap trete nou. Y ap bat nou, y ap fè cheval monte sou nou, y ap trete nou trè mal. E sa k sot pase la dènyèman la, yon gwoup imigran antre, e gouvènè Texas la, li pran tout imigran sa yo, san djakèt sou yo, mete yo nan bis, voye al lage yo devan Mezon Blanch lan. Biden gen ase de presyon sou li. Piske l gen presyon an sou li, kounye a, li retire presyon an sou do l, li lage presyon an sou do nou menm ki gen fanmi ki ta pral janbe fwontyè a. Non sèlman yo pa ka janbe l kounyela, paske si yo eseye janbe l, yo p ap kalifye.